m lan. N ale, n ale, n ale, n ale. M di w n ale. N ale m di w. N ale, n ale, n ale. Te m di w bagay. Te, e kanpe la, te, e kanpe la, te m di w bagay. Te fout konn ou pa dous, te fout konn ou pa dous. Epi, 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 tout kòb sa m fout redi depanse nan. Mwen fout pa dous, epi tou lè m konn fout moute gouye sou ou konn rele ay manmi. Lè m fout rele ay manmi, sa manman m fout panse. Ou fout konn ou pa dous, ou fout. Oh! M pa konn kite m. M ka fout yon souflèt wi. M ka fout yon ti sou kòb wi. Ou fout konnen ou pa dous konsa. Epi, epi, m fout redi depanse kòb. E ou tal fout pran m nan men frè m nan. Nan, nan, m ap pran yon ti vè. Se kounya sa l pral di. Mwen, m pral fout. Nan. Vin sou mwen. Ke ou vin sou mwen. M ap mennen w ale, vin sou mwen. Vin sou mwen. Ah cheri, nou aranje sa non cheri. M ap mennen w ale. Ah, m ap fè l pi dous, ou pa bezwen. Non, non. Ah cheri, silvouplè. Chak swa ou di m l ap pi dous. L ap dous, cheri, l ap dous. La dous pa ou. Chak swa ou toujou di m l ap dous. Chak swa l ap dous. Wi, l ap dous. Ou te di m l ap dous yè swa tou. Li pa fout dous. M pa konn si Wanès sezi k sou ou. Kòman sa dous? N ale, n ale, n ale, m pa bezwen konnen, n ale. M di w l ap dous, cheri. Ki ou poze w? M di w poze w. Men pa sale ankò. Se ladann. Chak swa ou rete l ap dous. L ap dous. M pa janm wè dous sa a, mwen menm. Ah cheri, ou konnen m renmen w. Ou di w l ap dous. Ou mèt rayi. Si w te renmen m ou t ap dous anpil. E ki lòt fanm ou genyen? Kounya sa m pral di fanm nan? Ah, m pral di fanm nan m pa konn gouye. Kounya m pral di fanm nan m pa konn gouye. Kounya m pral di l m pa dous. Ki wont w ap fè m pase? Fèmen do w tande. Fout ou la. Baba! Nale, nale. M pa vin pou lapè menm. Menm fò w la pou lapè. M pa vin pou lapè. Oh, sa k pase la? Sa k pase la? Bonswa frè. Ou te konnen sa k pase la? Kenbe m kenbe la kon fanm wi. Sa k pase? Ah, w ap pran lòt fanm sou li epi kounya w ap trennen konsa pou vin avè l. Sa k pase? Silans, silans. Kite m di w bagay. Kite m di w bagay byen, w ap tande m. Kisa w pral di a? Ah, m di w, kisa w pral di? Kisa w pral di a? Ou tande frè m? Kounya m di w bagay ankò. Kite m di w bagay. Wi frè, m jwenn li ak yon fanm. L ap yon fi, m ap ba l kòb, m ap ba l kòb, m ap travay pou m ba l kòb. Kounya l ap pote bay lòt fi. Kounya m kenbe l, sa w pral di frè? Kisa w pral di? Close mouth, close mouth. Baba! Bay manman manyen an. Se misye w ap bay tout lajan la wi. Kite m di w bagay byen. Ou te konn manzè la. Sa w pral di? Kite m pale. Ou te konn manzè pa bon sou kabann. Manzè, senti manzè pa bon. Si w konn se yon blòk ki sou senti l. Ou konn fanm nan pa bon, pa ka ban m sèvis, ou kite m marye avè l. Di m, di m èske w pa mechan? Èske w pa mechan? E m vin la, m p ap tounen avè w non frè m. Baba! M pa nan tenten. Pran sè w la pou m ale. Manzè lè l te konn rele si ayo, se pa dous m te konn dous. Sa w te konn dous la? Mwen menm, a lòt mennaj mwen m panse. Freo, li pa janm dous. Pa janm dous. Janm dous. Mati freo, a fanm nan m kenbe. Key. M pa t di w pou te met yon ti siwo myèl ladan epi li te ka dous. Epi m te mete l wi, fò m te mete sik wi. Freo, pa okipe w. Di yon bagay, tande m di yon bagay. Genlè lopital manzè fèt la, anestezi yo te ba manman an toujou ret sou li. Manzè pa janm dous. Freo, freo, ale m ap regle tout bagay. Aswè a m ap voye madanm mwen dòmi ansanm avè w. Ah bon.